Ligenson Production, Production, ou cho, ou cho, ou cho. Met respè sou non m. Medam, sa e 14 la, wi, n ap tann nou la. Sentespri Bondye desann. N ale, jodi a n ap mennen w legliz la, wi. Nou rive legliz la. Ou wè l pa pale. Talè mwen t ap pale trè byen, talè mwen pa pale. Sa w gen, ou grangou? La puissance de Dieu soit manifestée. Oh! Sa k gen la? Sa k la? Se pa zanmi Nathalie an sa? N ale medam. Oh. Ah bon? N ale tande. N ale. Medam sa yo a, yon seri de bandi k ap mache wi. E pa zanmi Nathalie la se te nan bandi l te ye. Se sa k fè tout lè nou ta di pou l te pran levanjil la li te di konsa li p ap ladan l nan, e te nan bandi sa te ye. Kounya pou konprann bagay la. Frè m, ann ale tande. Sa k fè l te panse l te ka pran ti dam nan a fòs ponyèt li konsa, ti dam ki te malad la. Jennifer. Se sa k fè l t ale Mezanmi, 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 mezanmi. Ann ale tande frè m. Ann ale. Sentespri Bondye desann sou nou nan moman sa. Sentespri Bondye ap touche nou nan moman sa. Li isit la pou li konsole, li isit la pou li libere, li isit la pou li geri n. Sentespri Bondye la nan moman sa. Sentespri Bondye desann sou nou nan moman sa. Sentespri Bondye ap touche nou nan moman sa. Li isit la pou li konsole. Wi paske chak fwa yap dim yap di yon sèl bagay yon sèl bagay jodi a map tann yo vin la li pa bezwen map tann yo. Lavi, chanje lavi. Pran kè m nan mwen ak lespri. Paske depi talè a yon legliz yon legliz yon legliz pa janm fini ou bezwen yon ti dlo la ou pa ka jwenn pou bwè hein yon bagay legliz ki bagay sa map tann li vini mete l deyò pa okipe map vini. Hey kanpe w la! Oh sa kouzen gen la? Ou pral konnen. Men kouz sa m fè w. Paske chak fwa ap pale w pou yon sèl bagay, yon bagay legliz, yon bagay legliz, moun bezwen yon bagay anndan kay sa ou pa ka jwenn li. M te ba w de chwa, kòm ou pran chwa legliz la, ou mèt ale, fè chwa w. Men Pelo Kouz, m pa, se yon bon chwa ke m fè. Sa w ap di m nan li pa regade m, m te ba w de chwa deja, m gen 2 semèn m ap swiv ou, ou te pran chwa legliz la, legliz la k bon pou ou. Men kote w konnen m prale Kouz, e sèl ou menm gen la e Kouz. Ou pa gen sèl mwen menm, ou gen legliz la, e jwenn moun legliz la yo. Se sa w te vle. Oh Kouz. Bye bye. Lè ou gen pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w frè mwen, depi w gen lavi ou gen espwa. W ap jwenn delivrans. Lavi pa fini. Pa dezespere. Lavi pa fini. Menm lè ke w malad, pa gen espwa, pa gen gerizon, doktè pa jwenn solisyon. Pinga w chita kriye ou lamante, menm lè w santi ke w dezespere. Wi frè Steeve, apre sa, jan w ke wè mwen pale ansanm avè w la frè pa m, mwen te kontan desizyon ke w pran anpil. Paske nan lavi sa frè Steeve, rive jwenn yon timoun tankou w ki leve nan yon mezon, manman l pa levanjil, papa l pa levanjil, pou pwòp ou menm pou w pran yon desizyon pou w sèvi Bondye, alò frè Steeve, sa se Bondye ki chwazi w. Ou konprann sa m di w la? Se Bondye ki chwazi w. Paske si se pa Bondye ki te chwazi w, imajine ke w leve nan yon lakou kote ke ou di m konsa ke manman w pa levanjil, papa w pa levanjil, men ou menm, ou tande pale de levanjil, ou chèche wè nou, ou di nou, min nou legliz. E a vre? Sa e m kontan sa, se sa k fè w di jodi a, m envite w lakay lan. Menm lè ke ou wè m pa gen madanm nan kay la ki pou ta fè manje bagay, Men nou envite w lakay la jodi a, nou ka bwè ti ji nou ansanm, nou kapab dyaloge frè pa m ok. Sa m di w la, n ap frape ti ji nou ansanm, n ap bwè ti afè nou humm. Paske Bib la di w konsa ke se yon bèl bagay lè ke de frè demere ansanm. Aprè sa ban m di w, kòman w santi w lè ke w lè w pale ansanm avè m? Kòman w santi w lè ke w pa mennen nou nan legliz la? M santi m byen. Ou santi w byen? Wi. E paravan, lè w poko te nan levanjil la kòman w te ye? M te santi m mal anpil. Ou te mal anpil? Wi. E di kounye a la w santi w nòmal? M santi m byen. Ah! Ebyen frè m, e se gras Bondye, Bondye ka travay. Bwè ti ji w, bwè ti ji w frè, jele ti kè w, an an. Alò. Lavi m se tankou yon liv. Tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa klere. Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon, men pa gen pèsonn ki kapab gide. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen, malgre mwen pa genyen yon lòt chimen, se lavi. Se lavi. Petèt se anpil peche ke m fè m ap peye. Mwen swete ke mwen ta rekòmanse. Se lavi. Si mwen ta jwenn yon dezyèm chans pou m te ka rekòmanse. Petèt mwen pa ta plonje nan pwofon regrè, men se lavi. E sa se istwa. Sa n ap fè? M pa poko tann Steve menm non. Sa k pase? Pa enkyete w, n ap rive sou nou talè. Mwen swete ke ou rete nan chemen ke ou ye an, pa fè lòt chemen, e rete nan chemen sa. Paske chemen ke ou pran an, se pi meyè chemen ke li te ka ye frè pa m, dakò? M ap fè sa frè pa m. W ap fè sa? Ebyen, ok. Ebyen, frè Steve. Wi frè Steve, kòm ou di m konsa ke moun lakay ou pa t konnen kote ou te pran. Sa w ap fè? Rejwenn granmoun ou nan mezon an, e al lakay ou, e a la pwochèn fwa. M ap pase wè w lakay ou a, osinon m pa konnen tou. M ap pase wè w lakay ou a, n a kontinye pale frè Steve. Ebyen pa gen pwoblèm, m te kontan wè w anpil, mèsi pou vizit la. Konnen w konn kote m rete, m konn kote w rete. N ap kore lòt pi plis nan levanjil la, an kore w, dakò? Pa gen pwoblèm frè m. Ala Bondye, dakò? Ok. Ay. Wi frè pa m, e ou mèt ale, e a la pwochèn fwa, n ap kontinye pale. Ok? Dakò, pa gen pwoblèm, ou mèt ale tande. Ay, Bondye papa. Senyè papa, Senyè. Mèsi wi Senyè pou gras ou Senyè. Bon, kòm dyak la te di m konsa ke li te santi ke frè Steve se pou bon timoun li ye, kapab son timoun ki ap itilize. Men mwen menm mwen deklare o non de Jezi, kit frè Steve se satan kap itilize pou fon bagay, kit se pa satan kap itilize pou l fon bagay, mwen menm mwen deklare o non de Jezi nap pran frè Steve e frè Steve ap levanjil o non de Jezi. Ke satan pa ka gen pisans sou nou. La puissance de Dieu soit manifestée. Se Bondye ki gen pisans, la puissance de Dieu pi gran. Satan pisan, men Dieu tout puissant. E mwen menm frè Luckinson ki di sa, sa m konnen, Bondye m konnen m ap sèvi an, li pi pisan. Mèsi o. Genlè frè Luckinson pa konn sa k pare pou li. Li pou li, li ka panse se yon bagay serye m ap regle wi. Men elas. Yo Bizman, kote w te ye papa? M sot pran kou dlo lari a. Sa genyen Rox? Wi, m sot pran kou dlo lari. Sa k pase? Mwen se la poze san w, m gentan pran kontwòl li, m gentan pran kontwòl kote l rete. Byen jwe gason m, m konnen ou bon pou sa. Poutèt sa, ou gen yon rekonpans nan men m. Enben Steve, bay, bay bòs la nan ki zòn yo rete non. Enben Steve, pale non, jwèt nan men w wi bòs. Enben bòs la, ban m pale avè w. M ap tande w. Ou wè lè w rive Los Alcaliso, nan katye 31, nan kalfou a la, w ap wè yon gwo kay blan, se la l rete. Kay blan. An oke m wè ki bò. An e la ti maza sa rete. Byen jwe gason. pa konn kote m pral dòmi aswè a. E ou te rele m vin sèvi w, men kounye a ou mete m deyò, m pa konn kote m prale. O Senyè, fè yon bagay pou mwen non, retire m nan lari a, paske pitit ou m ye. Ou te di depi yon moun vin jwenn ou, depi yo fatige w ap ba yo repo. Mwen m bezwen repo m Senyè. Oh Senyè mèsi pou glwa. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen Malgre mwen pa genyen yon lòt chimen Se lavi, se lavi Petèt se anpil peche ke m fè m ap peye Mwen swete ke mwen ta rekòmanse Se lavi, si mwen ta jwenn yon dezyèm chans Pou m te ka rekòmanse. Mèsi wi Senyè ou fèm dòmi la m pa gen anyen men sa m ta fè la Senyè se fi m ye m pa ka fè tout tan map dòmi nan lari an la bon m al kote dyak lan pou m wè li petèt li ka pran m lakay li a. Petèt mwen pa ta plonje nan pwofon regrè Men se lavi E sa se istwa lavi. Gade kijan m ap soufri. Mwen santi m prèt pou m mouri. Vi m tankou on dezè. Tansèlman, li pa t kraze tanp Bondye lòt nasyon yo. Men, li pa t manyen pitit ansyen sa yo. Paske, dapre sa ki ekri nan Bib la, moun sa yo. Kiyès sa? Oh, kiyès sa, Bondye? Se sè Dada wi. Oh, sè Dada? Oh, ma sè, kòman w ye? Mwen anfòm wi, gras a Dye. Ok, ok. Ou de vizit, sa nou konn sa? Ou pa lopital nan sèvis non? Ah, ou pase kote w jodi a la wi. Ou pase kote m? Bagay yo pa bon pou mwen menm. Sa k pase? Ebyen, vini, vini, ann nou antre, ann nou antre, ann nou antre. Pale! Men, chita non, ma sè. Ay. Chita, chita, chita. Ok. Se pa kòm, e pa fasil non sa Dada, kou n pase wè w lakay la, sa k pase w di m non. Oh, bagay yo pa bon pou mwen menm menm menm. Sa k pase w di m non. Pa gen mwayen pou. Ou konnen ke kay yon kouzen m mwen te ye, koz kouzen m nan pa vle pou m al nan levanjil, li mete m deyò. Ah, ou te esplike m bagay sa konsa deja, m kwè w te di m sa ke kouzen w lan pa asepte pou sèvi Bondye nan kay lan. Men sa k pase? Li di w pou w soti oubyen li mete w deyò? Non, li menm ki mete m deyò. Li mete w deyò menm? Wi. Ah, bagay la difisil mesye. Si m di w grenn bagay sè Dada, e lavi levanjil se yon bagay ki difisil. Levanjil se yon pi bèl bagay ki ka gen. Levanjil dous, men anvan w jwenn dousè levanjil pitit, w ap pase mizè. Sitou lè ke w leve nan yon fanmi ke ki pa levanjil. E sitou, chonje ke raple w ke w te di moun sa ke se sèl ou menm avèk kouzen w nan k ap viv kapital, e a vre? Sèl ou menm k avè l k ap viv kapital. Men kounye a li pran w li mete w deyò. Ebyen, pou m fin di w, ou wè levanjil, ou pral pase anpil mati pou w kapab asire, pou w kapab devni yon bon sèvant de Dye, pou w kapab devni yon bon sèvitè de Dye. Ou wè la, w ap gade pou w wè nan lavi, manman w ap kont ou, papa w ap kont ou dèpafwa. E wè sa k rive la, sa se prèv ke Bondye ap pase w. Sa se prèv Bondye ap pase w pou Bondye wè si ke ou gen rasin pou kapab sèvi l tout bon vre. E konsèy ke m te ka ba w sè Dada, pa dekouraje. Kanpe djanm nan levanjil. Bondye ap pase ansanm avè w. E si w wè ke ou kanpe djanm nan levanjil, wè kouzin w sa a, ou wè ki deyò a, ki mete w deyò jounen jodi an, li rete deyò a. Poutèt ou anndan legliz, li mete w deyò lakay lan, demen si Dye vle, konpòteman w ka sèvi yon temwayaj pou li. Konpòteman w dezire ka pèmèt li menm li antre anndan legliz. Ou sinon, menm si ou menm ou pa egzanp ou te ka gentan mouri, li pa sèvi Bondye, li pa gentan sèvi Bondye, ebyen, konpòteman yon lòt moun ka sèvi yon prèv pou li. Sa di ke se mwen menm, ou menm ki pou sèvi yon egzanp e ke nou nan levanjil la. Apre sa sè Dada, di m non kounye a kisa w ap fè? Kisa w panse fè? Se kontan m te vini la pou m wè si w te ka pran m paske m al kote dyak la. Dyak la di m. Ou te kote dyak la? Hein? M te gentan al kote l. Sa dyak la di w? Li di m e yo 3 gason ki nan kay la, l pap ka pran m, ou konnen e sèl mwen ki kòm fi. M vin kote w pou m wè si w ta ka fè yon bagay pou mwen. Ayayay. Sè Dada mwen di w yon grenn bagay. Kay sa a mwen ki pou kont mwen ladan l vrèman vre. Men, yon grenn bagay, bouch lèzòm ka pale, men mwen menm, mwen konn sa mwen ye. Men ou menm ou konn sa ou ye. Kay la la, se Bondye ki pèmèt mwen travay pou m kapab peye kay sa. Li pa kay pa m. Se travay mwen travay mwen peye l chak mwa. Se Bondye ki ban m tout sa k ladan l. Se konsa tou si Bondye ban m, fò m kapab sèvi lòt moun ansanm avè l. Kay la la, w ap nan kay lan, menm si m konnen lèzòm ka pale, lèzòm ka doute de nou menm pandan ke nan kay la paske m pa gen madanm nan kay la, sèl mwen avè w k ap anndan kay lan, men w ap alèz. E ou menm konn sa ke w ye, mwen menm konn sa ke mwen ye. Alò nou pa gen pwoblèm Dada, vini, e w ap nan kay la ansanm avè mwen, konn kisa nou ye senpleman, e paske ou deja konnen bagay yo pa fasil. Sè Dada, kay pou ou, ou kapab fè sa w vle, men ni, retouf, ne bèl, tout bagay ou ka fè sa w vle nan kay lan, vini, paske ou konnen, pa bò isit lan se 2 chanm ki genyen, sof sou sèl bagay sè Dada. Ou wè chanm sa a? Ban m louvri pou ou. Chanm sa a, se chanm ke mwen ba w. Ou kapab rete. Ou mèt rete fè sa w vle ladan l, ann atandan si demen Dye vle Bondye ta vin ba w yon moun, w ap kapab fè sa w vle. On moun si w ta deside marye ansanm avè l, w ap kapab kite kay la. Men ann atandan ke ou poko gen lòt kote pou ale, ou alèz, se travay Bondye, ou mèt rete andedan chanm sa. Sof, e ou kapab mete afè w andedan sè Dada. Oh, mèsi anpil wi. Dakò, mete afè w andedan, mete afè w andedan. Ok, sa se chanm ou. Aprè sa ankò vini m pale w, vini m pale w. Ou wè chanm sa a? Se chanm mwen mwen dòmi. Silteplè wap rann mwen yon grenn sèvis, respekte l pou mwen. Jan w wè w gen respè pou Bondye a, respekte l pou mwen paske sa se chanm prive mwen. E pa paske yon moun pa ka antre ladan l non. Si pa egzanp ta gen lòt sèvant, lòt sèvitès ki vin la, si yo anndan chanm nan, la wap ka antre. Si gen plizyè moun anndan. Men annatandan de sèl nou de a k anndan kay la, ou pap ka antre anndan chanm nan, dakò? Paske pou evite e kritik, pou evite lòt bagay, dakò? E kay pou ou, men banyo, tout bagay, alèz anndan kay la, chanm ou pou ou, chanm pou ou, kay pou ou, fè sa w vle, dakò? Oh, mèsi anpil wi. Dakò ma sè m, dakò anpil, dakò, pa gen pwoblèm, ok? Ay, e men, ou, sa k pase, ou manje deja? M te pran yon bagay wi, m te jwenn yon moun ki te fè m kado yon bagay. Ah, ok, dakò, pa gen pwoblèm. Aprè sa, kote ou te dòmi? Depi yè ou nan lari oubyen kòman? M dòmi nan lari an. Madan Jan, ou wè kiyès ki anfas la? Wi, m wè kiyès wi. Ha ha! M byen kontan w wè kiyès. Ki desizyon w? Kisa w ap fè? M gentan ba yo jere tout bagay deja. M gentan pale ansanm avè yon moun pou yo ka kidnape mesye a pou mwen. Kòm m wè Michel Nickenson sa a se yon pwoblèm li ye, mwen m pa ka aji avè tout sa m fè, ou wè bagay la soti mal. Ha ha ha! Kisa Nickenson sa ye? Nou pè? E pa pè m pè l, ou konnen mwen menm m pa jwè mwen menm, ou konnen m pa manje anyen k frèt. Men misye bay yon gwo pwoblèm e sak fèm blije chache yon gwoup moun ki pou kidnape misye mwen menm pou m ka fè sa map fè a. Fò w ka banm tan. Fò w ka banm tan ou menm si w pa ka tann ay atake y. Degaje w! Degaje w! Wi fò kisa l ka fè? M pa konnen misye yon sèten levanjil li ye bay sa yo mwen menm m pa Kiyès ki levanjil la? Bon e yo menm ki bon? E vyann sa ki pou se yo m bezwen wi, se yo ki pou banm wi. Enben fò w tann mwen, banm tan pou m fè sa map fè a. Fò w ka banm tan pou m fè sa map fè a. Paske se yon bagay, e yon bagay blag ye, yon bagay m pral fè konsa, konsa, paske menm ou menm, ou wè aksyon ki te pase anlè a, ou wè moun sa yo pa jwe, pa vre? Fò w ka ban m tan. Ou depasyante m, ou pa kite m fè travay mwen byen. Ou ban m yon travay, epi ou depasyante m ankò, ou pa ka kite m travay byen. Fò w ban m tan pou m travay, pou m ka fè sa m ap fè a. Ebyen Taly, ban m tan pou m travay. Tout bagay ap regle. Ban m tan pou m travay, mwen m ale paske m gen afè m pou m regle, m pa gen tan. M ale. M ale. Gade madan Jan avè m non mesye. Lavè freda y ap jwe avè m. Konnen yo ta konnen wi. M la pou manje grenn pa grenn. Mwen m ta renmen konnen kisa Likinson sa ye. Mwen m ta bezwen wè pou m sonde ansanm avèk mwen kisa l ka fè. Mwen m bezwen wè Likinson sa. Kisa Likinson sa ye? M konn sa m pral fè. M konn sa m pral fè. M konnen kisa Likinson sa ye, sa Likinson sa ka fè. M ap wè ansanm avèk kiyès ki pi fò. M pral pran fòm tifik lakay li a. M ap woule tete l pou m wè si l p ap tonbe. Pou m wè kisa Likinson sa ye. Yon towo l ye, pi towo pase m. M pral teste l pou m wè si l p ap tonbe di ke l se sèvitè Bondye, m pral wè.